bonsoir, byenvini nan jounal Actualité du Monde ki pase sou tout platfòm Radio Télé Christus yo chak madi, chak jedi e chak dimanch depi l fè 8 è nan aswè. Prezantasyon, Philemon Francis, Emmanuela Alexis, pwodiksyon, Johnny Joseph, redaksyon, Philemon Francis. Bonsoir Emmanuela. Bonsoir Philemon, bonsoir zanmi entènot Radio Télé Christus, se yon plezi pou m avèk nou. Ansanm pwen k ap domine aktyalite nou pou semèn nan, se ranfòsman fòs miltinasyonal la, sanksyon peyi Etazini, sitiyasyon Izrayèl Palestin, lagè nan peyi Soudan, fenomèn chanjman klimatik la. Se ansanm pwen sa yo ak divès lòt ankò k ap gen pou fè deba nan jounal Actualité du Monde pou jodi a. Byenvini nan devlopman jounal Actualité du Monde pou epizòd sila a. Nan plizyè rankont ki òganize ant prezidan peyi Kenya Williams Ruto ak prezidan dominiken Luis Abinader, lame dominikèn ap genyen pou deplwaye nan peyi Dayiti nan jou k ap vini la yo nan kad deplwaman fòs miltinasyonal k ap asire sekirite ak lapè nan peyi Dayiti ak Polis Nasyonal Dayiti. 150 militè gwatemaltèk ap genyen pou rantre nan peyi Dayiti pou ranfòse misyon miltinasyonal soutyen sekirite a, MMSS, selon deklarasyon prezidan gwatemaltèk la, Bernardo Arévalo, nan okazyon 79 vyèm Asanble Jeneral Nasyonzini an, madi 24 septanm 2024 la. Selon prezidan peyi Gwatemala a, Ayiti swaf lapè, sekirite, pwogrè ekonomik ak sosyal. Georges Fils Brignol, ki se titilè ministè Sante Piblik ak Popilasyon nan peyi Dayiti, MSPP, rankontre madi 24 septanm 2024 la ak anbasadè peyi Taywann nan peyi Dayiti, Chen Aoyu, sou kowoperasyon 2 pèp yo nan zafè sante e pwofite diskite sou zafè konstriksyon lopital Sen Pyè nan Terye Wouj. Mèt Mario Delcy, ki se avoka komisè Livenson Gosier, denonse move tretman komisè a ap jwenn nan men Direksyon Santral Polis Jidisyè, dcpj. Selon Mèt Mario ki anchaje dosye a, se sou yon tab komisè a ap dòmi malgre gwo travay li t ap fè nan komin Taba. Avoka Mario mande liberasyon komisè a prese prese. Plizyè envestisè ayisyen, etranje ak ayisyen nan dyaspora patisipe nan fowòm Ministè Komès ak Endistri, MCI, òganize mèkredi 25 septanm 2024 la nan New York sou tèm Refaçonner l'avenir, opportunités d'investissement pour une transformation économique. Fowòm sa a vize opòtinite envestisman nan peyi Dayiti e montre jefò gouvènman ayisyen an pou relanse ekonomi ayisyèn nan, selon titilè ministè a, James Monazard. Sou tèm Etik e lentegrite, Kès Asistans Sosyal, cas, an kolaborasyon ak Inite Lit Kont Koripsyon, ULCC, ap òganize 26, 27 septanm 2024 la, yon seminè fòmasyon pou kad ki nan kès asistans sosyal yo, yon fason pou ranfòse transparans ak responsabilite manm enstitisyon an. Mèkredi 25 septanm 2024 la, konseye prezidan Smith Augustin, ki se yon ekspè nan zafè dwa moun, vizite Ofis Pwoteksyon Sitwayen, OPC, pou echanje ak pwotektè sitwayen Mèt Renan Hédouville sou ranfòseman defans dwa moun nan peyi Dayiti. CP Augustin pwofite okazyon sa a pou louvri twazyèm seyans chè Monferrier Dorval de dwa konstitisyonèl. Koze diplomasi, chanselyè peyi Dayiti a, Dominique Dupuy, rankontre omològ Olusegun Adjadi Bakari peyi Benen pou diskite soutyen Benen nan pwosesis tranzisyon ki genyen ann Ayiti a. Peyi Etazini sanksyone mèkredi 25 septanm 2024 la ansyen depite Ti Rivyè Latibonit la, Prophane Victor, pou enplikasyon li nan soutni e ame gang nan peyi Dayiti, selon anbasad amerikèn. Sanksyon sa pa diferan pou Luckson Elan ki se chèf gwoup ame baz Gran Grif nan Savyen, depatman Latibonit. 160 milyon dola ameriken ap genyen pou dekese pou peyi Dayiti, yon fason pou ede peyi a fè fas ak difikilte l ap konnen dènye tan sa yo, selon Etazini, nan okazyon reyinyon ministeryèl ki te genyen mèkredi 25 septanm 2024. Sou lòd direktè jeneral ministè anviwònman an, Joseph Emmanuel Philippe, mèkredi 24 septanm 2024 la, pwogram asenisman ak apèzman sosyal la ofisyèlman lanse, ki pral genyen pou netwaye tout katye nan kapital peyi a ak plizyè vil nan pwovens, plante 150 000 pye bwa, kreye 5 000 anplwa tanporèman. Direktè jeneral la ankouraje popilasyon an pou pran swen pye bwa ki pral plante yo, yon fason pou asire perenite inisyativ ekolojik sa. Risk pou lagè jeneralize nan Mwayen Oryan, Prezidan ameriken an Joe Biden fè konnen yon risk ogmante pou yon lagè jeneralize nan Mwayen Oryan an. Li mete aksan sou nesesite pou dyalòg ak diplomasi ant peyi yo, espesyalman nan kontèks tansyon ki genyen ant Izrayèl ak Palestin. Sitiyasyon Izrayèl-Palestin, Tansyon yo kontinye ap monte ant Izrayèl ak Palestin, ak plizyè ensidan vyolans ki rapòte depi mèkredi 25 septanm lan. Prezidan Palestin lan, Mahmoud Abbas, lanse yon apèl pou kominote entènasyonal la sispann voye zam pou Izrayèl. Yon lòt kote, kominote entènasyonal la ap mande yon solisyon pasifik, men sitiyasyon an rete trè frajil. Yon nouvo etid montre ke ekonomi mondyal la ap fè fas ak yon desant, ak anpil peyi ki montre siy enflasyon ki ogmante, sa gen efè sou lavi moun yo chak jou, ak anpil gouvènman ki ap chèche solisyon pou amelyore sitiyasyon an. Chanjman klimatik, Nan yon somè ki fèt sou chanjman klimatik, plizyè lidè mondyal angaje yo pou yo pran aksyon konkrè kont efè chanjman klimatik la. Yo rekonèt ke sa a se yon kriz ki mande kolaborasyon entènasyonal. Peyi Lafrans, Etazini ak lòt peyi ewopeyen ak arab fè yon apèl a sese le fe imedya pandan 21 jou ant Izrayèl ak Hezbollah. Apèl la lanse pou kreye yon espas pou negosyasyon epi pou pèmèt asistans imanitè rive nan zòn ki afekte yo. Lagè nan peyi Soudan. Nan Soudan, lagè ap kontinye ak ogmantasyon vyolans ant fòs militè ak rebèl yo. Plis pase 2 milyon moun te oblije kite kay yo depi nan kòmansman konfli sila. Daprè otorite yo, sitiyasyon an agrave anpil koz mank manje ak dlo potab ki rann lavi sivil yo pi difisil chak jou. Peyi Japon voye yon bato lagè atravè lanmè Taiwan, yon zòn ke Lachin konteste. Zak sa ki gen a wè kòm yon repons aprè Lachin te fè tès yon misil balistik entèkontinantal. Yon sitiyasyon ki ogmante tansyon an nan rejyon an chak jou Bondye mete. Se ansanm pwen sa yo ki te fè lesansyèl jounal Actualité du Monde pou jodi a. Mèsi Emmanuela Alexis, mèsi Johnny Joseph, mèsi avèk tout ekip pwodiksyon Radio Télé Christus yo. Edisyon jounal sa rive posib gras avèk les entreprises Total, Aogin Motors, Matsen Auto Parts. Pwochen edisyon an se à l'avenir. Merci, à la prochaine.